Frè m ak sè m yo, n ap selebre jodi a kenzyèm dimanch tan òdinè ane C. Ebyen, parabòl Jezi ban nou jodi a, li vrèman klè, paske li toujou renmen pale an parabòl lè l ap preche. E se sa k fè li pa yon sipriz nan fason li te reponn kesyon Farizyen sa a te poze l, Kilès ki pwochen mwen? Jezi pa t bay yon repons dirèk. Okontrè, li bay yon parabòl. Parabòl sa a gen anpil fòs e nou tèlman familye ak li e li vin tounen yon ekspresyon kouran nan lang nou pale jounen jodi a. Lè w di yon moun li se yon bon Samariten, sa vle di li se yon moun ki prè pou ede yon lòt moun ki nan bezwen. Nan istwa sa a, Samariten an ki te kanpe e ki t ap ede nonm ki te tonbe nan mitan vòlè yo, bay prèv li se kalite pwochen sa a Jezi te genyen nan tèt li a. Menm lè Samariten an pa t konnen nonm nan, e nonm nan tou pa t konnen Samariten an, nou wè kòman li te prè pou l te kapab ede l. An jeneral, Jezi toujou vle vire parabòl la nan yon sans sanzatann nou pa konprann. Nan parabòl sa a, viraj la se sans li bay mo pwochen an. Samariten an, se li menm ki ewo nan reyalite istwa sa a. Sonje, se yon istwa ki te rakonte nan mitan Jwif yo ki pa t fin renmen twòp Samariten yo. Yo te konsidere Samariten yo kòm trèt avèk eretik, moun ki pa konnen zafè Bondye. Ebyen, moun ki te abitye koute Jezi yo te gon jan choke lè yo wè Jezi pran yon Samariten kòm egzanp, kòm modèl. Yo te sezi wè ke li pwopoze ba yo pi piti nan mitan yo kòm ewo. Kèk nan premye pè legliz la te konn toujou kontinye ap mete yon viraj nan istwa sila a tou. Yo wè nan moun ke nou te rele, nan moun nou rele bon Samariten an, yo di se yon imaj de Jezi li menm. Se tankou se Jezi ki reprezante bon Samariten an. Ebyen, yon lòt jan nou kapab di, sèke yo te panse moun ki te ka edmi yo, moun ou te ka pi fasil pou pa ede, ebyen ou wè se moun sa a Jezi ap mande nou pou nou ede. Ede sa Jezi li menm li kwè ladan. Jezi toujou prè pou l ede nou. Nan sans literè, pwochen vle di moun ki tou pre. Jezi bay prèv ke li plis pwòch nou toujou, ke li vle nou pre l tou. Li fè nou tounen yon pati nan kò li. Li rele sa kò mistik li, ki se legliz la. Wi, frè m ak sè m yo, li enpòtan pou nou aprann leson nou jwenn nan Sòm jodi a, kote li di nou kase tèt tounen vin jwenn Jezi, l a ba w sa w bezwen e w a va viv. Lè n a va retounen vin jwenn Jezi, lè sa a, n a reyalize li pa two misterye, li pa two lwen nou nonplis, li toujou pre nou. E se sa k fè, nou dwe toujou fè efò pou nou chèche vizaj Jezi. Jezi pa sèlman yon bon Samariten, men li se pi bon an. Sa vle di, li toujou la pou l kapab ede nou. Jezi toujou la pou l kapab soutni nou nan vwayaj la. An nou fè efò pou nou kapab toujou mache avèk Jezi. An nou fè efò pou nou pran egzanp li ban nou jodi a nan levanjil la, kote nou wè se Samariten an ki te vin pote yon frè, yon etranje, yon moun li pa konnen, li te pote l sekou. An nou menm tou, pou nou fè efò pou n ede frè n ak sè nou yo ki nan bezwen, pou nou kapab pote yo sekou lè nou kapab. An nou pa dekouraje, an nou kenbe avèk Jezi ki se chemen an, lavi a e laverite a. E se nan li. n a jwenn lavi tout bon an. Se pou Bondye beni nou, pou l kenbe nou fèm nan lafwa, e pinga nou dekouraje, paske avèk Jezi, nan pwen wont, avèk Jezi, nan pwen pèdi batay. Mwen swete nou yon bon dimanch, kenbe fèm, pa lage.